Se sa w te di m, Betty. Kidonk, tout sa w ap ban m la, tout se chantay, Betty, pou m ret anndan lakay ou a la. Tout se chantay pou w ret gade pou wè m anndan lakay ou a la. Sa ka rive m te di w yon bagay, m chanje may mwen, Eva. M pa t ladann deja, m te ladann deja. Humm men si w chanje may ou Betty, just mete Billy klè. Cheri, nou pa ka fè bagay yo konsa Eva. Li pa nòmal. Li pa nòmal, pa bliye m gon ti. Sos ou pran tande. Babara, a kiyès wap pale depi jis anba m jis anba m tande vwa moun nan se nan telefòn map pale avèk Jojo se vwa w m tande m sa se Babara kanmenm wi. Don, demaske w devan m nan la wi, on moun map ret tann la fout demaske w devan m nan la. An se konsa w ka akeyi m aprè tout tan m pa wè w aprè tout tan ke m fè m pa wè w se konsa w kapab akeyi m Babara ou pa menm mande m kòman m ye anyen ditou se konsa w ka akeyi. Sa pa entèrese. Timoun map leve. Wè si Billy te on moun ki te eklere, nou te ka involve li, nou te ka fè threesome. Men Billy pa eklere, m garanti, m garanti w wè lè nou fin rive nan pwen pou nou fout Billy deyò, bagay yo pral chanje, nou pral fè bagay yo nan yon lòt nivo. Betty, ou wè pawòl sa w ban m la, ou te ban mwen l deja Ayiti. Intérese m. At least ou ta mande m kijan m ye Babara. Tande Don, genlè kochon manje san timoun nan po patat. Gade pou lontan m pa wè w, ou disparèt nan lavi m, kounya la ou wè m nan yon lari m ap ret tann yon moun kounya w ap vin fè sanwont ou ap vin pale devan m w ap vin pale avè m, gade, wè si w pa vle la m bay ou la, wè paske m wè gen moun la fè m pa vole nan kòlèt ou pou yo pa ba nou polis la. Yeah paske m afraid, m pè pou m pa pèdi w Eva. Men Betty si m te gen feeling pou gason Betty ou pa panse se nan men gason m t ap ye? Eva tande, mwen pa prè pou m pataje lanmou avèk yon lòt moun. Fòk ou eseye konprann mwen tou Eva. E fanm dous mwen ye wi Eva. Ou genlè bliye lè m t ap pèdi w.